Bon, m di w menn, kounye a jan w ye a la, ou panse ou t ap ka leve misye menn. Ou p ap ka leve misye non menn. Misye ka leve m. Eseye leve l pou wè. Misye ka leve m men, ban m moto. Wè, wè, m pa di w. M pa, sa m te di w. Ou pa ka di m pa t pale w, sa m te di w. Aprè menn, misye annik pran le pous li menn, li met sou do m menn. M fè 3 jou a lestomak fè mal wi menn. Se yon bon pwochen ki mennen m lopital wi menn. Yon bon pwochen menn, misye rele Don Mak menn. E misye ki mennen m lopital wi menn. M te ka wè nèg sa menn, paske m bezwen yon bon pwochen pou mennen m. Misye ki depanse ki mennen m lopital wi baz. Misye tonbe sou mwen. Bon, men wè, wè men misye. Men ni. Yo, èske pa yon bon pwochen w ye menn? Ah, pwochen non misye. Sa misye di a, e pa vre? Gen granmoun nan kay la. Non, gen granmoun nan kay la. Sa k pase? Sa k pase? Non, m tande nou di m men m ap vini, sa k pase? Non, ou konnen w te mennen m lopital avan yè. Kounye a m vin wè se yon bon pwochen w ye menn. Èske e pa yon bon pwochen w ye vre? Yo, ki kaka, mesye, talè, ki tenten w ap vin di m la menm? Sa k pase? Kòman w fè ap di m pwochen an menn? Gad yon tenten, men, ou gad pa reponn menn, misye ap di m pwochen menn. Yo pa menm tande sa ankò tande menn. Ou wè m gen pwochen sou mwen?